Yon kesyon ki enpòtan se kòman pou nou itilize yon videyo ki deja sou YouTube. E li enpòtan pou nou evite pran videyo ki genyen dwa dotè. Jan m di l toutolon fòmasyon an, si n ap pibliye yon videyo sou YouTube, li enpòtan pou nou al chache videyo ki lib dwa dotè. Kote ki nan, ki lè w parèt li di w dwa de réutilisation autorisé. Li enpòtan pou nou chèche videyo sa yo pou nou pibliye. Pa al pran videyo lòt moun, moun nan gentan genyen l deja, li pa mete l, li pa bay moun dwa itilize l pou nou itilize l. Donk, lè n ap pibliye yon videyo ki deja sou YouTube deja, gen yon pakèt bagay nou bezwen pran an kont. Si videyo a se yon videyo ki lib dwa dotè li ye, nou kapab pibliye l dirèk. Lè nou di pibliye l dirèk, sa ka rive, nou pibliye l avèk menm tit lan, menm imaj lan, menm mizik lan, san fè okenn modifikasyon. E nou kapab pibliye l tou kote ke nou kapab chanje tit lan pou nou te kapab di bay videyo a yon lòt tit pou nou atire plis moun, sou yon lòt kategori de moun sou menm sijè a. Epi, sa ki rele modifikasyon total. Nou kapab chanje tèks ki nan videyo a, nou kapab chanje mizik ki nan videyo a, nou kapab chanje tit videyo a, nou kapab ajoute imaj. Jan m te montre nan yon pakèt lòt chèn ki egziste deja, si nou fè sa, se pa plajya, se pa kopye. E pou nou klè avèk tout moun, tout sa w ap fè nan monn nan, gon moun ki fè l deja. W ap fè mizik, men gon moun ki te fè mizik deja. Èske se kopye w kopye fè mizik? Non. Ou fè mizik yon lòt stil, ou fè mizik avèk yon lòt kategori tit, yon lòt, nou te kab di yon lòt istwa. Donk, se pou m di nou, donk, se pa yon pwoblèm. Donk, li enpòtan pou nou pran 3 sa yo an kont. Èske m ap fè yon itilizasyon dirèk, kote ke m ap pran videyo a sou YouTube, m poste sou chanèl mwen an, oubyen èske m ap pran videyo a, men m ap chanje tit lan? Oubyen, èske videyo sa m renmen l, m vle poste l sou chanèl mwen an, m ap chanje tèks ki ladann nan, m ap chanje mizik lan, m ap chanje tit lan, e m ap ajoute des imaj. Donk, li enpòtan pou nou pran sa yo an kont pou nou konnen kisa n ap fè alabaz lè nou vle itilize yon videyo ki deja sou YouTube. Donk, nan pwochèn videyo a, nou pral wè kòman pou nou kapab di modifye yon videyo e pibliye yon videyo. Donk, videyo la ap divize an 2 leson. Donk, n ap kapab wè kòman pou nou fè rès pwosesis lan.